pa gen pwoblèm manje, m pa gen pwoblèm dòmi, m pa gen pwoblèm bwè. Lakay mwen m bezwen tounen. Si Leta pa vle tounen, pa vle fè travay li kòmsadwa, e paske yo konplis. E yo menm ki voye moun met moun deyò nan Matisan, nan Matisan, Matisan. Yo di yo vann bò lanmè avè blan. Se youn rezon yo genlè bay bandi posiblite pou yo met moun deyò, pou yo jwenn bò lanmè a. Paske nou menm kote nou ye la, nou pa alèz. E lakay nou bezwen tounen. Nou pa gen pwoblèm manje kote nou ye a la. Nou pa bezwen manje y ap pote ba nou. E lakay nou vle tounen pou nou alèz. Nan ki zòn ou soti? Nou soti Matisan 23. E lakay nou bezwen tounen. Nou pa gen pwoblèm lòt kote. Pwoblèm lakay nou pou nou tounen. Son sèl bagay n ap mande. Lakay nou pou nou tounen. E pou Leta fè devwa l. Si Leta pa konplis nan sa k ap fèt la la, e pou l degaje pou fè kou l konnen. Li gen lame, li gen lapolis, li gen bòy, li gen idmo. E si l manke, l ap mande entènasyonal konkou. E paske l konplis, li konplis nan sa k ap fèt la, e sa fè ke l oblije n ap sibi tout aksyon sa yo. Ok dakò, se sa m ta di. Leta bay manje a se vre, men mwen menm m pa alèz, m pa ka viv nan sitiyasyon sa jan m ap viv la. Yo di maladi kowona deyò, tout moun ap dòmi tèt nan tèt. Timoun ap dòmi pil sou pil anndan, gen moun ki pa jwenn bagay pou yo kouche, gen moun se sou vye dra yo kouche, vye moso katon. Nan sitiyasyon n ap viv la, nou pa renmen l. Se pa pote manje a toutan, se degaje nou, se pou Leta fè sa y ap fè a, si se yon monnen y ap ban pou yo leve nou la. Toutotan gen dezobeyisan, dezobeyisan, ou konnen m poko manje, pa dwe sa fè m pa ka konn sa pou m di. Toutotan gen moun ki pa sou lòd ann Ayiti, non sèlman Leta ap travay plis, Leta ap travay plis wi, Leta pa ba nou regle anyen pou nou non. Ou konprann sa m vle di w la? Mwen menm m voye yon gwo kout chapo espesyalman pou majistra Jid. M pa t janm konn si mouche sa te bon moun konsa. Felisitasyon. Epi pwoteksyon sivil tou pa janm neglije nou. Sa son aksyon de gras. Sa son aksyon de gras. Mwen menm m bat bravo devan gouvènman an. Pa bon gouvènman. Se pou gade ou wè pa bon gouvènman an nèt ale. Ou konprann? Moun sa yo, nou pa swete pou n ta fè yo tounen kote yo te ye a non. Pase kote yo te ye a se yon zòn inabitrè yo ye. Inabitrè. Sa vle di ke jan de moun sa yo, yo pa sipoze rete pre kapital la. E m byen kontan dèske Leta fè yon desantralizasyon pwofesyonèl. M byen kontan. Malere pa ret nan vil. Ebyen, bon Leta li menm, se te wòl Leta ede nou paske sa k fèt la se yon bagay kèlkeswa dan lemonn, se sèl an Ayiti pou jwenn yon moun gen kay ou, bandi, chimè pa ka, ou pa ka ret ladan l. M konnen nan peyi Leta ou dwe Leta, Leta dwe w pou l ba w travay, pou l ba w tout bagay, pou l ba w kay pou w rete, pou responsabilite. Men an Ayiti se ou menm ki redi pou w kole yon grenn blòk, pou w kole yon kote, bon lòt bagay ankò lè w fin kole l la, chimè fè w pa ka genyen l, ou pa ka genyen l, bon. Se yon feblès yo jwenn nan Leta k fè sa. Men sa se yon bagay soti pa pati politik ki kreye bay zam, bay vagabon zam tout bwa, bay zam men kounye a yo vin pa ka, yo vin pa ka korije yo. Bon, sa m ap bay otorite a, yon sèl bagay, popilasyon vagabon an twòp sou li, vagabon an pran twòp pisans sou li, otorite a soti feblès. Kote ki nan yon zòn, gen yon zòn yon moun kenbe an otay tout popilasyon ap fè nou kouri mache, moute desann epi tout moun kite zòn nan. Gade depi tann dat tout moun kouri epi leta pa ka met yon severite. Se twòp, a twòp lèse ale leta bay, leta lach. Leta twò lach, twò lach. Menm sa fè m pa ka pa pale de Duvalier, Duvalier yon leta m te renmen l, li te sevè. Gouvènman sa men yo pa ka bati yon pwojè. Bati yon pwojè bay malere yo pou yo rete. Tout moun la, yo te fè yon kote, yo sòti. Se yon kote ki danje li ye, m pa ta renmen yo tounen anba ankò. Lè y al tounen anba ankò, bon, moun yo ap gen yon pye, yo ka menm tiye yo menm. Valè moun yo tiye. Swa yon kote y ap fè yon pwojè. Lè fin tou, dan lemonn antye, Leta k bati bay moun. Se sa k fè gen ti kwense, gen ti kay, gen ti kote Leta pa ka rantre pou l opere, pou l bagay. Se pou Leta degaje l pou l ouvè. Se pou Leta degaje l pou l ouvè yon kote, pou l fè yon pwojè, pou l bati yon pwojè, pou l mete moun sa yo. Ou wè moun sa yo sou Divalye, lè se anlè yo te ye. Kòm Leta kounye a yon Leta k febli, Leta febli paske Leta febli, li pa gen fòs. Si Leta te gen fòs, moun yo pa t ap janm sibi tout bagay sa yo depi dan tan.